pa wè cheri a. Ok bebe, love. Ti manzè bay, ti manzè la bay. Oye, oye. Gang, gang. Ti bagay tèt jakèt k ap jere. Ah, ou konnen men, nou chanje look frè. Yeah, sa gen. On lòt bagay li. Sa gen bro. Nou bouzen. Ah, bouzen la men. Apèn ta soti la men. Mwen wè sa. La. Monchè. Mwen wè tou sele men. Wi men. Ou tankou ti bourik k ap desann laplèn. Wi men. Ah, ou ba fiste pou sa. Yo, monchè, on bagay m ap voye w fè mwen la men. Sa vin la men. Monchè, on ti lady gen pou vin wè m la men. Stacy, ou konn Stacy? Yeah, m konn Stacy, e pa ti dam nwa ki ret anba men. Ah, eben, ou konn Stacy sa. Men kay manzè frè. La manzè. Manzè ret anndan? Wi, la manzè rete. E, m konn de Stacy rete nan mòn nan. Nan mòn nan la men. Sa vle di, m konnen youn ki ret anlè a. Anlè kon bèl ti moun la. Men anndan la kon bèl ti sexy nwa. Yeah, non. Sa move, ou konnen, ou konn pa bon pou fanm. Ah yo, ann nou pa kenbe sou sa. Yo. Sa w ap voye m achte a? Monchè, on bagay m ap voye w al dèyè mwen lakay la men. On bagay m ap voye w al dèyè mwen lakay la men. Manje men. Manje manman w te fè maten an. Non men, on kòb m ap voye w al achte on bagay mwen men. M ap voye w pou kòb lakay la men. Yo, pou al achte on kapòt pa mwen, oubyen yon sòs pwa. On pwa oubyen on Leo Messi. Yo, yo, Leo Messi. Si w kapab, ou kapab fè. Pa Cristiano Ronaldo. Mwen m panse Non, Leo Messi gen, frè. Gon bèl ti machann manyòk bouyi anba men. Baz, si w kapab e si yo e si w vle. Antouka, men mwen 25 goud la pou frè m. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kisa w di? Bon, rive m poko rive la, sèlman. Enben yo, ou gen 3 moun nan men w la? Yeah. Ok, men, enben frè m konnen fake ou ye, yo fè avèk. Ou di la sa w ap jwenn li, w ap jwenn yon kòb men. Ki kote? Nan bous, yo anndan men sou kwen an men, yo nan bous la. Yeah, baz. Kounye a m ap rive sou ou. W ap, bon ba w 25 goud kounye a ou. Epi ok. Ou di yon. E 25 goud mwen ap kore. On pasyon avèk on Leo Messi. Ou si w pa jwenn Leo Messi, yo pote w pwa. Si m pa jwenn Leo Messi, m pa nan bay pwa monchè, m ap pote on Cristiano Ronaldo. Enben ok, yo, si w vle, mwen ap kore m nan. Enben ok, baz, m ap vin kounya. Si w vle, epi pa mete anyen nan bouch ou non, frè m. Pa di w ale, pa ranmase bagay atè. Chye, sa ta fè la, mesye. Sa gen la, chye. Ou wè sa gen. M poze, baz. Ou pa ban mwen respè, frè. M poze. Tèt frèt. Ba ou lè w konte moun. Chè, e pa moun m ap, yo, e pa moun m pral monte ankò non, men. An pasan, men, ou wè m pa ba w respè a, men. Timid, timid wi, men. Bon, m sot pran medsin la, men. M pa, yo, m pa ba w respè a, men. M sot pran medsin. Oh, kote w pral la, men? M wè valiz lan do, Monchè, se yon devwa m pral ede yon ti demwazèl fè, men. Ah, e pwofesè w ye kounya? Monchè, m pa pwofesè non, men m se yon chè mèt. Ou pa konprann? M konprann wi, frè m. Ki demwazèl sa, menm? Monchè, yon demwazèl rele Stacy, men. Stacy? Kote l rete? E pa sè m nan ki ret anndan la? Ah, bon, ou pa bezwen konn anyen, ou t ap di sè w la ki ret anndan la. Oh, bon, e ou pa bezwen konn anyen. M konnen ki rele Stacy bò isi a. E anndan la l rete. E sa k mete w kanpe la menm? Enben, Stacy la, on tatou l ye, men. E sa ti sou sa gen, oh, non tenten. E sèl li m konnen nan zòn nan la ki rele Stacy. Ke sa k mete w kanpe la, dirijan? M vin, yo m ap tann Stacy la, men. W ap tann Stacy. Epi ki tenten sa? Stacy konnen m fini lekòl, bagay, li konnen m ka ede l fè devwa, oh. Sa Stacy ye pou ou? Yo, Stacy e sè m li ye, frè. Sè w? Alèz. Ah, m pa kwè. Bon, ki koulè manzè? Jiska prezan, manzè on ti fanm black, trè nwa. On black trè nwa. Ou dwa konnen l, wi. Oh. Bon, pa pwoblèm non. Non, on devwa m t ap, on devwa bon m t ap just montre l, men nou konn tout bagay. Pa bon respè, pa bon respè. Oh, e pa vre, papa. Stacy e sè m li ye, frè. Stacy konnen e sè m li ye, bagay sa yo. Men pou kisa? Oh. E pou kisa? Pou kisa w ka fè m? Oh. Yo, yo. Paske w pran nèg la? Sa k gen la, menm? Yo, m pa jwenn Leo Messi an non, menm. Sèl pasyon m jwenn li, baz. Yo pa pran pasyon an, menm. Men. Sa e frè li, menm. Sa e frè Stacy? Wi, menm. Yo gen resanblans vre, wi, menn. Si w. Men sa k pase, menn? Bon, kote w jwenn chiklèt sa? Bon, kote w jwenn chiklèt sa, menm? Oh, ou pa konn bay desè, menn. Bay desè, ou fè desè, menn. Aprè m fin fè devwa, m ap relax. Alèz, yeah, menn. Fè desè. Yo, e kisa? Misye wo menm jan a Stacy bay. Yo, misye byen wo, byen gwo. Ti figi misye byen pèch. On jèm ki fò konsa, menn. Ah, wè, yo frè Stacy. Frè Stacy, men respè a. Frè Stacy non, di m bòkò fini. Yo sot achte pasyon pou ou al kraze sè m nan. Sa chiklet pasyon men, ki rapò men? Ki rapò sa yo genyen men? Ou vann chiklet, ou vann manje chiklet menm? M pa konn manje chiklet. Tankou jan de chiklet relax sa yo, chiklet ba, Yeah, man. Chiklet relax sa yo, sa on ti menm pasyon, monchè. Oh, sa fè m la, mesye. W ap pran de ba avè m? M pa vle non, frè. Wa, non, misye, misye. Antoulèka, Stacy p ap fè wonn pòt la, non. Ban m lè a non, mesye. Ban m lè a. Ban m lè, ki lè li la? Midi 27. Yo, yo, eben mwen, m al manje 25 goud mwen menm. Monnen 25 goud la, m al manje li, frè. Men, fò ban m. Mache mwen pran pral sèm anba a li.